Sa k ap fèt tout moun, byenvini nan ti videyo sa. Jodi a mwen vin prezante nou 8 sekrè ki kache anndan mizik videyo sa ki se Sacrifice de Chichi. Avan nou antre anndan videyo a, m ap envite w subscribe sou channel la si se premye fwa w ap pase, epi ouvè ti klòch notifikasyon an. M ap envite w follow mwen sou Instagram pou w kapab rete konekte ansanm avè m pou w ka wè tout sa k ap vini. Hey yo! Rodney! Jan mwen di nou an, jodi a mwen pote anpil bagay pou nou, alò pran ti chèz ba ou, prete m atansyon ou pou yon moman, m ap pase pran tout pwen ki pi enpòtan yo pou videyo sa pa twò long. Ann antre nan premye pwen mwen pote pou nou jodi a byen rapid. Premye bagay mwen pote pou nou se mesaj dirèk ki te vle pase nan pawòl yo. Yon videyo ki an amoni avèk pawòl yo 100% konsa, se sinifikasyon yon mesaj dirèk ki vle fè pase. Vrè ide ki degaje nan chak vès yo se, nan premye vès la, li di nou, li trè sansib, li toujou fè tout sa k posib pou ede moun, lè sa pa mache, se li menm ki sanse koupab. Li p ap chanje, epi frèt sa mèt kale l pou tout rès vi l. Nan dezyèm vès la, li vle di nou ankò, gen anpil bagay k ap di de li san okenn konfimasyon. Yo ba l anpil non, repitasyon li pe drive, epi tou moun ki te nan vi li yo ba l do. Ou menm k ap gade ti videyo sa, mwen swete ti bout rezime sa kapab ede w konprann mesaj la, sa pral depann de kijan ou vle entèprete l. Dezyèm bagay mwen pote pou nou jodi a, se pou ki rezon Chichi fè mizik sa, epi kisa ki kache dèyè pawòl yo. Avan mwen rantre nan pati sa, mwen vle fè nou konnen ke m ap jis poze kèk kesyon, m pa la pou m pote okenn jijman sou yon bagay ke de pati ki konsène yo pa bay ase detay, ni swiv opinyon piblik la. An jeneral, si ou nan yon relasyon avèk yon moun, w ap toujou prè pou fè tout sa ki posib pou li. Daprè pawòl ki nan premye pati a yo, Chichi fè tout sa yo, men yo pa mache, li vin fini pa koupab. Kesyon m ap poze se, kiyès ki ba w kilpabilite sa? Kiyès ki fè w santi w koupab nan tout bagay sa yo? Se piblik la ki ba ou l? Si se te piblik la, poukisa ou oblije fè yon mizik jis pou sa? Tandiske ou te ka chanje lide sa nan tèt yo lè w te fè live lan? Wendy pa twò oke. M pa vin la pou m rantre dans les détails. E jan m te di nou an, sa se ansyen telefòn mwen ki gen tout prèv sou li. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt sou li. Men m ap jis kite Wendy klarifye nou, mete les points sur les i, e Wendy ki gen pou l di sa l pou l di yo. M pa pral di twòp. M jis twouve ke yo sal non fanmi m ase. Yo sal non m ase. E m pa ka rete nan silans mwen. Gen anpil moun k ap di m pa rete nan silans mwen. Paske se pa moun sa ke yo te konnen. Epi nan yon pòs Wendy te ba ou feu vert pou w mete tout bagay deyò ki kab ede w lave imaj pa ou. Li te di, Chichi, si tout fwa se pou imaj pa mwen ou ta pè, tout prèv ki nan men yo k ap lave imaj pa w yo, m ba w pèmisyon lage tout. Si se pa piblik la ki ba w tò a, ebyen, se moun ki te avè w la ki te ba ou l. Pa bliye, pa gen okenn deklarasyon kote li di se ou. Petèt nou pa konnen sa tou. Ebyen, si se pa moun ki avè w la, èske se zanmi w ak fanmi w ki fin fè bagay la, yo ba w chay sa pote? Nou te deja wè nan videyo sa, ou montre ke yo vire do ba ou, apre tout sakrifis ou fin fè pou yo. Twazyèm bagay ki kache anndan mizik videyo sa, se nou kapab wè nan kòmansman videyo a, li ap monte yon mòn epi prèske a chak pa li fè, se papye ki make move bagay yo di de li yo. Kisa li fè ansanm avè yo? Li ranmase yo, fè yon lwa avè yo, chita epi boule yo nan apre. Kisa sa siyifi? Lè li pran yo, li fè yon lwa avè yo, sa vle di li dakò ankese tout sa mal y ap di de li malgre yo fè l mal. Epi boule yo nan fen an se sinifikasyon li retire nan tèt li tout ide negatif ki te gen sou li yo. Sa ki plis pwouve nou sa, se paske li kenbe yo depi nan kòmansman videyo a, li fin di tout sa ki gen sou kè li yo, sa vle di fin di tout lide li te vle fè pase atravè mizik la, li te vle vin di li inosan, li te vle vin di li desi de kijan bagay yo te ale a, e sa yo fè l mal anpil. Nou kapab wè aprè li fin di tout bagay sa yo, li deside boule yo epi tou bay sa do. Èske se yon mesaj li vle voye bay piblik lan pou di piblik lan? Malgre sa ki te pase a te fè tout moun mal, anpil moun te jwenn kilpabilite pa yo ladan yo, epi tou, nan pati pa l la, li ta vle pou moun yo eseye bay sa do pou menm jan li fè sa tou. Pa dòmi pou yo, pa manje pou yo, met tèt mwen dènye pou yo. Mwen mache. Katriyèm bagay mwen pote pou nou jodi a se, si n ap gade videyo a epi tande pawòl yo byen, an jeneral Chichi vin fè nou santi soufrans li sou kòman bagay yo te vin pase a. Epi li tou vin fè nou konnen inosans li. Sa fè plizyè fwa li te vle eseye fè nou wè inosans li, men prèv lan pa t ase pou gran piblik la. Pa egzanp, n ap raple nou kèk tan apre bagay yo te fin pase, Chichi te fè aksidan machin, Bondye te epanye vi li, epi li te gen pawòl sa yo pou l te di. Non, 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 non. Non, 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 non. Yon lòt fwa ankò, li vin pwouve nou inosans li nan videyo a, men kòman. Nan pati legliz la, li antre avèk chaplè, sa vle di li vin pote doulè yo bay Bondye, epi tou li abiye tou de blan, sa vle di li vin pwouve purte epi tou inosans li devan Bondye. Imaj sa vle fè nou konnen, si li ka konsidere tèt li kòm yon moun ki inosan devan Bondye, se yon mesaj ase fò pou nou lèzòm konprann e kwè sa li vle di nou an. Avan nou kontinye avèk rès pwen yo, m ap envite ou like videyo sa a kounye a. Objektif la se fè videyo sa rive 1000 like epi pataje li bay zanmi w yo. M ap envite ou tou subscribe sou channel lan epi tou follow mwen sou Instagram nan non sa. Senkyèm bagay ki kache anndan mizik videyo sa se nan fen videyo a gen yon mesaj li kite ki di, Granmèt la sèlman ki va jije koupab yo. Men an nou swiv, nan tout dewoulman mizik videyo a, mesaj yo te ase dirèk. Pa gen okenn pati oubyen okenn jès ki montre nou ke Chichi vle jistis ak moun ki koupab yo. Epi, a wi, mwen di yo o pliryèl, pa sèlman paske nan fen videyo a li di koupab yo, men se paske an nou swiv, nan tout dewoulman videyo a, pa gen okenn kote Chichi an kontak avèk moun, se pa de moun yo ye. Gade sèn sa yo. Kote li fè foto a, se avèk de medam. Kote li nan kafeterya, se avèk de medam. Epi, kote li pouse yo pou yo pa mouye a, se de medam ankò. Èske sa vle di tout bagay sa yo ki rive la, se de moun ki responsab? Èske sa vle di se de fi ki fè sa? Mwen ta panse se yon pwen ki ase enpòtan pou m te pote pou nou jodi a. Mwen panse se yon mesaj ki ladan kanmenm. M ap rete moun mwen ye a, malgre sa m ap kontinye fè byen a lòt. Sizyèm bagay mwen pote pou nou jodi a, se felisitasyon a Chichi. Li gentan fè yon gwo siksè avèk mizik sa. Lè nou a gade nan lis videyo ki ap trending nan USA, sa vle di nan plis nan videyo kote tout gwo creator, tout gwo atis ameriken ap mete videyo nan pati sa ki gen sou YouTube lan, Chichi 19èm ladan. Sa vle di videyo pa Chichi an te 19èm videyo nan USA ki t ap pi byen mache. An nou di ke se yon gwo siksè li ye pou mizik ayisyèn nan paske sa pa fèt souvan. Yon sèl fwa sa te fèt, se m ap fè nou wè ki mizik li te ye. Se Pa ka viv avè l, Pa ka viv san li, deja nou konn kiyès ki te fè l deja, se Chichi avèk Wendy. Setyèm bagay mwen pote pou nou jodi an, se pou reyalizatè a. N ap di yon gwo bout felisitasyon pou reyalizatè a ki se Cut Image pou bèl videyo sa e ki byen esplike e fè santiman atis la pase ase byen. Mwen panse gen anpil bagay ki te ka ajoute pou ta rive sou piblik lan ak plis fòs. Men nou gentan konprann se yon low budget video, sa li te kapab fè a, li fè li. Felisitasyon a reyalizatè a pou bèl videyo sa. Uityèm bagay mwen pote pou nou jodi a, se jan mwen te di nou an, gen anpil anpil lòt ti detay mwen te kapab pote pou nou, men mwen pote sa ki pi enpòtan yo pou m kapab fè videyo sa pi kout. Si nou ta renmen mwen fè yon videyo ki pi long pou m pote anpil anpil plis detay pou nou, n ap wè gen yon card k ap parèt anlè a kounya la k ap di nou si nou ta renmen mwen fè videyo an, wi ou non. Si 500 moun vote wi, m ap fè lòt videyo sa pou nou ase rapid, m ap pote anpil anpil lòt detay. Epi, m ap di nou, uityèm pwen an, se pou nou li ye nan kòmantè a. M ap envite nou bay nou opinyon nou de videyo pa m nan e de videyo pa Chichi a, epi kijan ou te apresye sa w wè sou chanèl lan si se premye fwa w ap pase. Pa bliye, m ap envite ou subscribe si w te renmen videyo sa, like li, pa bliye objektif lan se 1000 like li te ye. Si w vle wè plis bagay mwen kreye, follow mwen sou Instagram nan non sa ki se Hey Yo Rodney. Mwen swete Bondye kenbe nou tout an sante, m ale tout moun. Hey yo! Rodney!